Ou menm ki pase sou chanèl sa, se yon onè pou m salye w. Kòman w ye? Kijan lakay ye? M mande w pou w abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, kòmante, like. E lè w abòne a chanèl la, ou ban nou plis fòs pou nou pataje videyo, pou nou ba w enfòmasyon. Ban m fè w tande ti fòmil sa a de sitwayen sa a. Ki sitwayen sa a? Sa m kapab ba w kòm garanti, otomatikman Jovenel Moïse demisyone, peyi a pral rekòmanse fonksyone nòmalman. Paske li menm li pa kapab, men nou menm nou kapab. Ha ha ha! News lakay an nou, blofè, mantè, volè nèg sa yo ye. Nèg sa yo konplis ke zam. Nan touye inosan, yo 100 sou 100 konplis ke zam. Ayisyen, chay la lou, kiyès k ap ede n pote l? Ayiti bèl tè santi, gad kijan nèg anwo kraze l. Bon m fè nou wè sa k pase nan peyi Nijerya. Yon depite pèp la te vote, li pa fè anyen pou zòn nan. Lè l tounen vin abite nan zòn nan, lè manda l fini, men sa pèp la fè l. Ayisyen, kale je nou. Gen de nèg, se konsa pou n trete yo. Lè nou vote yo, yo pa fè anyen pou nou. Se konsa nou dwe trete yo lè yo tounen bò lakay nou. Se vagabon yo ye.